Bonjou, bonswa entènot. Se toujou yon plezi pou mwen a chak fwa pou m kapab pote pou nou bèl videyo ak sijè enteresan a chak fwa Granmèt la ban m posiblite pou sa. M ap raple nou, moun k ap prezante w videyo sa li rele Chery Antonio e mwen kontan dèske mwen la avè w. Avan m ale pi lwen, Tit sijè nou jodi a se dosye fo kat ak fo rezidans. Avan menm mwen kòmanse debat sijè a avèk nou, m ap mande w pou w ale abòne avèk mwen sou chanèl YouTube mwen ki se Anton Global a Commercial Reality pwen kòm. M ap reprann pou ou, chanèl mwen se Anton Global a Commercial Reality pwen kòm. Lè w fè sa, w ap ede nou ale pi devan e ou voye feedback ban nou ke travay n ap fè a pozitif nan zye w. Pa kont, avan menm ke mwen kòmanse pale sou sijè nou jodi a, m ap salye d'une façon spéciale tout Ayisyen ki twouve yo an Repiblik Dominikèn, Ayisyen ki twouve yo an Ayiti, Ayisyen nan dyaspora toupatou nan mond lan. Pou m antre danble nan devlopman sijè nou jodi a, ki se dosye fo rezidans ak fo viza, ki tout bagay mal sa trennen dèyè do l, mwen envite w pou w kapab tande kisa egzakteman ki se yon rezidans e kisa ki se yon viza. Yon rezidans se yon otorizasyon leta yon peyi ba ou pou kapab rantre lakay li, ou abite e an menm tan ou kapab travay. Yon viza li menm se yon koutwazi leta peyi sa ba ou kote pou kapab vizite peyi sa e lè w fin vizite l ou tounen nan peyi w. Kidonk, pou sijè a nou vin debat jodi a avèk ou ki se dosye fo rezidans ak fo viza, gen 5 bagay ke nou kapab remake ki vini kòm efè negatif lè yon moun fin genyen dokiman sa nan men l. Kisa ke yo ye? Premyeman, moun nan pral depanse twòp lajan pou l kapab reyisi pwojè sa. Kidonk, majorite moun ki ap pran kòb nan men moun pou kapab ba l fo kat, pa egzanp fo kat rezidans Meksik la, le pli souvan moun nan pran plis ke 2000 dola ameriken nan men moun sa pou l kapab reyisi jwenn kat sa. Alò, nou gentan twouve ke 2000 dola a 2500 dola ke ou pran nan men moun sa pou kapab ba l kat sa, se deja yon kòb ki enòm pou moun sa pa rapò avèk to ke goud la an Ayiti genyen avèk dola. Ebyen, sa vin fè ke lè moun sa kounye a la pral rantre nan dinamik pou l kapab fè lòt pwosesis yo, pou l kapab rann li nan peyi Meksik oubyen nan lòt peyi kote ke l vle ale a avèk fo kat sa, ebyen li gen yon pakèt lòt bagay ke l pral fè, yon pakèt lòt kòb ke l pral depanse avan menm pou l kapab fasilite vwayaj la. Men kidonk yon vwayaj konsa vin koute moun sa twòp kòb. Dezyèm bagay, ke moun sa vin rantre nan twòp demach pou l kapab arive vwayaje avèk yon dokiman konsa. Demach yo anpil pou moun sa, e fòk mwen di w ke moun sa ka vin rive yon kote ke li dekouraje. Sa se dezyèm bagay ke nou detekte kòm negativite, bagay negatif ki vin jwenn moun nan lè l gen yon dokiman konsa nan men l, swa yon fo kat rezidans oubyen yon fo viza. Twazyèm bagay ke m kapab di w, li riske. Sa vle di ke yon pwosesis konsa, li riske anpil. Paske moun nan pral annafè avèk ajan imigrasyon, sa depan de desizyon ajan imigrasyon li pran, moun nan ka menm arive pran prizon pou sa. Sa se twazyèm bagay negatif ke sa trennen dèyè do l lè ke moun nan arive gen yon fo dokiman konsa nan men l. Ebyen, katriyèm bagay ke m kapab vin pale w la, li kite yon dout pèmanan nan tèt moun nan. Dout pèmanan se kisa ke l ye? Se moun sa toujou ap poze tèt li kesyon, l ap mande, èske finalman l ap reyisi avèk yon dokiman konsa? E pandan tout demach moun sa ap fè, toutotan ke l poko reyisi vwayaj la, dout sa toujou rete la plane nan tèt li. Se Senkyèm bagay ke mwen vin di w nan videyo sa ke yon dokiman konsa kite lakay moun nan, se ke l vle ou non, w ap rekòmanse a zewo. W ap rekòmanse a zewo paske ou rive nan peyi kote ou prale a, dokiman sa p ap sèvi w anyen. Kit ou pa ta rive vwayaje, ou rete, ou vle reyantame yon lòt dosye, sa vle di ke dokiman sa p ap ka itil ou anyen. Sa vle di ke ke l vle ou non, nan nenpòt ka, w ap rekòmanse a zewo kanmenm. Alò, se pa fòt ou, paske se pa ou ki te swete. Ou menm dokiman sa rive nan men w, se pa fòt ou. Paske se yon moun ke w te genyen ki te regle yon dosye pou ou, ki pote dokiman sa e remèt ou. Men kidonk, m ap egzòte mesye dam ki ap bay moun yo fo dokiman sa yo, vo mye ke nou rantre nan yon dinamik, nou pran plis kòb, ou dimwens nou di moun nan pran pasyans, ke nou kapab monte yon dosye ki pi nòmal pou moun nan, olye ke nou ba li yon fo dokiman. Alò zanmi m, e pou te sèvi w, tankou mwen te di w, se te Chéri Antonio, mwen te pote ti videyo sa pou ou. Nou ba w randevou pwochènman pou yon lòt videyo. Kidonk, m ap mande w pataje videyo a pou w kapab ede lòt zanmi jwenn videyo a epi tande l tou. Alò, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Shalom, amen.